Ede n gade kòman figi lari Gonayiv li menm li leve pou jounen lendi a. Antouka, zanmi nou, fanmi nou, Corvil Marc Antoine, li deja pran yon bon jan dispozisyon pou l ka fè nou menm nou gen yon ide kòman vil Gonayiv li menm li leve maten an. E ou menm ki ap frekante site Endepandans lan, ki mezi prekosyon ou dwe pran? Deja nou salye tout entènot nou yo ki toujou konekte enpe patou avèk nou, keseswa ou Ayiti ou dimwens ou a lechèl entènasyonal, ebyen ou kapab ede n gade kòman lari an li menm li leve maten an. Ou pral gen pou devwa ede n kòmante, ede n pataje pou plis moun kapab wè l. Si e sèlman si nou gen yon zanmi ou yon fanmi w, gen petèt ki anvi fè sa yo rele yon pakou nan site Endepandans lan, ou dimwens nan sant vil Gonayiv, enben, avèk Corvil Marc Antoine, w ap kapab gen yon ide pou konnen ki mezi prekosyon, byen petèt ou kapab pran, jan nou di w lan, yon imaj ki rive posib lakay nou, se gras ak Le Nouveau Bank avèk PDG Sagesse Jasmin e El Jama Technique, se pi gwo lekòl pwofesyonèl ki genyen nan vil Gonayiv. MKPVF, se yonn nan pi gwo asosyasyon ki genyen o nivo katriyèm seksyon Poto ki toujou ap bay sèvis nan sa ki gen a wè avèk èv sosyal. Pastè Nathan Chariot, Pastè Lemec Chariot, se pi gwo sponsò de la pa de, nou kapab di Kòvil Marc Antoine li menm li gen. Nou salye Wilson Jean ki deja konekte, Luxo Cener li menm ki di nou mwen salye w frè m antouka deja mèsi. Nou kouwè l ye la n ap kontinye desann pou n al gade Kòman sant vil Gonayiv li menm li leve maten an? Deja yon sant vil nou remake ki leve aparamman kal. Kontrèman fason mwa ou di mwen semèn pase yo yo menm yo te ye. Èske tout moun k ap soti ou gen pou devwa toujou veye kote w ap mete pye w? Gras avèk Kòvil Marc Antoine nou pral kapab gen plis detay kòman sant vil Gonayiv li menm l ap leve maten an. Deja nou prale anba mache dirèkteman. Se vre nou remake mache a li menm ki pran yon lòt direksyon men e sa pa anpeche ke nou menm nou pran letan leswen pou nou kapab al gade kòman espas lan li menm li ye. Deja nou deja felisite tout moun ki konekte avèk nou pou nou kapab ede n gade, ede n kontinye kòmante. E ou gen pou devwa pandan ou kòmante a, oudimwens pandan ou konekte w ap gade live lan, tou di n ki kote w ap gade e tou di nou ki kòman travay la li menm li rive sou. Antouka, nou gade anba lavil la li menm ki deja blanch. Èske menm jan yo te gentan kwone fè konnen ke jounen an p ap dous lan, èske l ap still kontinye pa dous? Pa dous ebyen ou menm avèk nou Kòvil Marc Antoine, w ap kapab gen yon ide. Nou salye Mèson Sen Lwi ki depi nan lakou usa e nou salye Agdala Jean Philippe ki deja la. Thierry André li menm ki di nou monchè m deja konekte pou m konnen ki mezi prekosyon ebyen petèt mwen kapab pran. Antouka nou salye tout moun katriyèm seksyon poto nou yo ki toujou rete konekte avèk nou pou n kapab gade kòman sant vil Gonayiv li menm li leve pou jounen an. Yon sant vil nou remake ki leve aparamman kal kontrèman fason lòt semèn pase yo te ye. Ebyen ki mezi prekosyon byen petèt si w ap fè yon frekantasyon nan sant vil Gonayiv ebyen ki mezi prekosyon ou kapab pran. Gras avèk mwen menm Kòvin Marc Antoine n ap kapab pase je kèk kote ki plis nesesè yo pou n kapab moutre yo kòman vil la li menm li deja blanch. E deja nou pral pase devan e sikisal Sonje Bank lan li menm nou remake ki toujou rete kadnase e bonè nan maten nou wè kote te gentan gen plizyè kawotchou li menm ki te gentan ap brile. Antouka gras avèk Kòvin Marc Antoine w ap kapab gen yon ide pou nou kapab swiv kòman sant vil la li menm li leve. Nou refize e bò e Sonje Bank lan nou prale bò sikisal Unibank lan pou nou kapab gade avèk nou, dimwens ede nou kontinye pase je pou nou kapab moutre entènot nou yo ki kòman sant vil Gonayiv li menm li leve. E fò n pa bliye di ou, ou menm ki a la rechèch yon bon lekòl pwofesyonèl pou voye yon fanmi oubyen yon zanmi al aprann yon metye, ebyen n ap konseye w ale dirèkteman nan El Chama Technique Center, se pi gwo e pi bon lekòl pwofesyonèl ki genyen nan site Endepandans lan. E deja nou di w ou menm. Avèk yon PDG John Robert Chama Fenelon, nou salye Frandly Norvil li menm ki di nou li deja la antouka ou gen pou devwa ede n kòmante ou di mwens ede n pataje pou plis moun kapab wè kòman sant vil Gonayiv li menm li leve. Yon sant vil nou remake ki leve aparamman kal kontrèman se nou konnen lè yon pawòl li menm li pale kidonk menm moun yo vin an ti jan ap fè sa yo rele pridans pou yo kapab veye kote n ap mete pye nou ebyen gras avèk Orvil Marc Antoine li deja ap moutre nou kòman vil Gonayiv li menm li leve nou salye Emab. Sender ki konekte avèk nou. E fò n pa bliye tou, nou salye tout moun nan Gatwo 18 nou yo, Gatwo 19. E tout moun nan sant vil Gonayiv, kit ou se moun, kit ou rete Byenak, Kasolèy, Pon Godin, tout moun nèt an swa salye. Moun Basen nou yo, ki toujou di yo toujou konekte avèk nou. Antouka, e Basen de Kosyè, Gwo Mòn, nou se je tout moun. Antouka, avèk Orvil Marc Antoine, w ap kapab gen yon ide kòman anba mache li menm li leve maten an. Sa se yon espas nou remake ki kaziman paralize pa rapò avèk sa nou menm n ap gade. Nou pa remake okenn moun ki kòmkwa ki vin, ki mete machandiz sou espas yo. Sèlman nou remake kèk grenn moun ki deja ap fè latwoublay. Nou salye Estimable li menm ki deja konekte avèk nou. Antouka frè m, bon travay e n ap di zanmi yo ou menm tou ki gen yon telefòn ou bezwen dekòde, ou bezwen jere yon paj Facebook ou dimwens fè tout sa ki gen rapò avèk enfòmatik ou kapab ekri direktè Estimable li menm e ki deja konekte avèk nou anba live la pou plis detay. E m konnen, menm lè ou pa ta jwenn Estimable tou, ou ta pap jwenn mwen menm Corvil Marc Antoine, m ap kapab mennen w nan baz, ou dimwens nan fyèf Estimable pou kapab ede n gade kòman nou kapab jere kesyon entènèt nou. Konnen. Kidonk, e slogan an, sispann bay vakabon manje lajan. Antouka, e gras avèk Corvil Marc Antoine, n ap kapab kontinye gen ide nan sa ki gen a wè avèk kòman sant vil Gonayiv li menm. Nou salye pastè Jean Ronel Dumervil li menm depi lakou Florida nan Etazini. Nou salye e Wander li menm ki di nou li la, Enock Mertil. Antouka, ann kontinye gade kòman sant vil Gonayiv li menm li leve maten an. E nou remake se kabrit, e dimwens fatra k ap taye latwoublay nan espas kote machann yo menm yo konn mete ba tchankan yo pou kòmkwa pou yo kapab gade kòman yo ka jere kesyon lamanjay pou timoun yo. Antouka, avèk mwen, w ap kapab gen yon ide kòman e si w ap fè yon frekantasyon nan vil Gonayiv, ki mezi prekosyon byen petèt ou kapab pran avèk Orvil Marc Antoine. Deja, n ap kontinye. Nou salye Mivadin, Mike, tout moun katriyèm seksyon poto nou yo deja konekte, pi presizeman lokalite Finèl la. Nan fyèf mwen, lakay mwen, m panse lakay cheri, m ap vini. Antouka, jodi an wè pa wè, fòk mwen kapab pase bò bitasyon si e sèlman si lachitèk de linivè kontinye prete nou souf de vi pou n kapab fè pakou yo ansanm. Antouka, e pou kouwè l ye la, nou sanse nan mache a menm, nou salye Jean Fritz Hyppolite, nou salye Eric Placide li menm ki di bon travay, ap fè anpil paske ou se zye nou. Antouka mèsi deja. Nou salye Dorsainville Junior ki di nou l konekte. Ebyen nou salye tout moun Gatwo 18 nou yo, Byenak, Bretay, tout entènot nou yo ki toujou rete konekte enpe patou pou kapab ede n gade figi lari an epi wè kòman si e sèlman si w ap vin nan sant vil Gonayiv ki mezi prekosyon ou dwe pran. Deja nou nan espas kote kòmkwa se anba mache nou remake yon te lari ki sanse blanch nan kon peny ti dan. Ebyen, gras avèk Orvil Marc Antoine, si w ap vin nan vil la, ou dimwens w ap kite vil la, w ap kapab gen yon ide ki kote, ou dimwens ki mezi prekosyon ou dwe pran paske jan n remake a la, antouka, èske nan èdtan ki pral vini ke sitiyasyon pral parèt pi konplike ou dimwens pi kawotik, men kesyon an rete poze. Sèlman m panse nou menm nan tout sa n ap pran la nou tout Ayisyen nèt nou koupab. Pa gen yon moun ki pa pa gen yon moun ki pral di m ke l pa koupab nan sa Ayiti li menm l ap konnen de nos jours. Antouka, e n ap still kontinye moute pou n kapab moutre w kòman sant vil Gonayiv li menm li leve. Moun gato mwen yo, nou salye Doudley Sen Pol e ki konekte, nou salye Bèso ki se ti PDG Le Nouveau Bank. Pa gen deba sou sa. Sajès se premye PDG an. Bèso se ti PDG. Nou salye chèf fis Konkon e tout chofè taksi o nivo katriyèm seksyon ki toujou konekte avèk nou pou n kapab pase je e si w ap fon, si w ap desann nan site endepandans lan ki mezi prekosyon byen petèt ou kapab pran yon vil nou, yon sant vil nou remake ki leve aparamman kal kontrèman fason mwa pase yo, di mwen fason jou yo te ye, men gras avèk Orvil Marc Antoine ou gentan gen yon ide. Nou salye Jacques Elie Lacoste li menm ki di nou li deja konekte avèk nou, ebyen w ap kapab avanse. Jean Rico Suarez li menm ki di nou afè pa m toutan nou la, ebyen ede n kontinye gade, ede n kontinye pataje l pou plis moun kapab gen yon ide kòman vil Gonayiv li menm li leve pou maten an. Antouka, n ap kontinye moute, nou salye Mèson nan Sen Lwi, nou salye. Nou salye Mèson Sen Lwi, Abdala Jean Philippe e Walter Deid. Se Mèt Yalsi, mèt peyi an. Antouka, e pi gwo e pi bon. Mackenson Jean, li menm ki di nou mwen la, antouka, frè, mèsi anpil. Nou salye Mikender, doktè ki di nou bon travay, mèsi ou menm tou. E n ap kontinye moute pou n kapab al gade devan nou, devan radyo Etensèl kote 92.9. Li menm li nan site de lendepandans lan. Nou prale direksyon dirèkteman bò mèri an pou nou kapab kontinye moutre w kòman figi lariv Gonayiv li menm li leve. Gras avèk Kò vil Makantwàn, si w ap kite andeyò ou di mwens si w ap kite sant vil lan pou kapab konn ki mezi prekosyon byen petèt ou dwe pran. Deja ann fon ti, ann fon kanpe kòmkwa 1 minit, 2 minit devan mèri de Gonayiv. Nou remake ke biwo a li menm ki gen kadna ladan l. Èske n ap kapab gade, èske n ap ka avanse? Edens Volcy ki menm ki di nou l konekte. E Thierry André, nèg lakay nou toutan. E chofè m tou petèt. Ou konn sa k bèl la? Kò vil Makantwàn pa bezwen yon goud pou l moute nenpòt chofè taksi nan katye a. Sa e klè. E kredi sa a yo genyen lakay yo. Antouka, se pa pou san rezon k fè n toujou di w, e yon chofè taksi ki pi saj, ou di mwens ki pi eklere, ou di mwens ki pi konfòtab, li pa lòt ke tout mesye katriyèm yo. Deja n ap di ou menm ki ta bezwen bay kenbe lajan ameriken, e chanje lajan ameriken de preferans oubyen bay kenbe yon lòt byen materyèl, n ap konseye w ale nan Sen Jak e Bosouba ki chita kò li e nan katriyèm seksyon poto lakay Elidò Mondezi li menm ki kapab ede n jere kesyon lari. Deja nou devan katedral la, nou pa ka pase san n pa bay yon, san n pa fè yon sin de lakwa avèk e tout gwo gwo potorik sa yo. Antouka deja nou ap antre sou plas lan pou n kapab kontinye moutre w. Nou salye Gerson li menm ki di nou li la. Nou salye Loudji ki konekte, Michelo Gustave. Antouka deja frè mèsi anpil. Nou salye Bèno Etienne epi nan lakou Sendomeng, Miguel Jean Baptiste, Maxionel Marotier, e nou salye tout entènot nou yo. Se, ou konnen si n tèlman kòmanse salye moun, e kòvid la tèlman kòmanse pwisan. Antouka men sèlman, e travay la pa fèt san mwayen. Travay la li menm li pa fèt san mwayen. Deja n ap kontinye moutre ou ki kòman sant vil Gonayiv li menm li leve, se dwa n, se devwa n chak fwa n pase nan espas sa pou n toujou fè entènot nou yo yo menm yo viv pa ou di mwens yo gade e kòman sitwayen yo menm yo stil kontinye kanpe malgre tout efò yo te fè pou nou men sa pa anpeche ke yo stil kontinye woule nou nan farin. Nou salye Charlito Georges li menm ki di nou l konekte, nou salye e Klebit Zephirin ki di nou l deja konekte. Antouka mezanmi ede n kontinye kòmante l, ede n kontinye pataje l pou plis moun kapab wè li. E pa bliye tou ou menm ki gen yon bon, ki bezwen bay pase yon bon mesaj, ou di yon bon anons, ou kapab ekri Kòvil Marc Antoine, l ap kapab ede n jere sa yo. Kidonk nan nenpòt fòm depi ou fè pati zanmi, ou se zanmi Kòvil Marc Antoine, w ap kapab avanse avèk nou pou n plis detay. Nou salye Cherimon Jeremi li menm ki di nou bon travay. E bòdè èske gen tire maten an? Non, mwen pa tande okenn bri bal. M pa konnen anvan m potko konekte yo si te gentan genyen l ki fèt. E m pa konnen nan moman m ap kite espas kote m ye a tou si pral genyen l talè. Men pou le moman kounye a nou poko tande okenn son. M pa konnen si te gentan genyen l avan ou pa. Nou salye Genson Pierre. Gerson Pierre ki di nou èske gen tire? Non, pa gen tire nan vil la. E n ap kontinye moutre ou kòman e sant vil la li menm li leve pou maten an. Ann kontinye pataje l, ann kontinye kòmante l pou plis moun kapab wè li. Kidonk nou se je moun ki pa la yo. Gras avèk Orville Marc Antoine, w ap kapab gen yon ide kòman sant vil Gonayiv li menm li leve pou maten an. Deja ou menm ki poko abòne, ou gen pou devwa abòne, pataje pou plis moun kapab wè kòman sant vil Gonayiv li menm li leve. Yon sant vil nou remake ki leve aparaman kal. N ap pral kontinye moutre ou kòman, ou di mwens kontinye moutre ou figi lari an pou maten an. Yon figi lari sanse nou remake ki blanch kon peny ti dan. Èske nan èdetan ki pral vini yo la ke e tout bagay ap retounen nan plas yo jan ke sa te toujou konn fèt la? Èske tou nan segond, nan minit k ap pral gen la talè yo, èske lari a li pral vin pi blanch ke jan l deja blanch lan? Deja n ap pase bò lakou dapèl pou n kapab kontinye bouske, chèche kèk bon jan enfòmasyon pou n konnen èske jounen an li menm ap gen sa yo rele reouvèti klas. Antouka, n ap rete tann, nou pa mèt tèt nou. Nou senpman se yon espas. Kiyès ki dirije peyi Dayiti? La réponse à vos attentes. E Express J li menm ki mande nou èske bank yo ap ouvri. Li ankò bonè pou n konnen èske bank yo ap ouvri. Sèlman sa nou te kapab ba w kòm enfòmasyon, nou konnen si t ap gen lekòl depi nan bonè a la nou t ap kòmanse wè elèv yo menm ki t ap fè pakou. Men lefètke nou poko remake okenn prezans elèv, ebyen deja nou menm n ap fè w viv kòk imaj nan site endepandans lan. Ou vle ale? Antouka. Antouka, e n ap kontinye. E pou zanmi ki mande nou èske gen kawotchou ki te deja boule, nou sèlman te pase e wout da e nan pi wo koub lan. Dètou labòt nou te jwenn gen plizyè wòch kòmkwa vye sak ki te gentan sou espas la. Men nou poko remake okenn limyè kawotchou. Si w wè yon limyè yon kote, gen petèt se kapab yon, se kapab yon, yon fatra pou espas kote m pase yo. Kidonk, kote m pa pase yo, m poko garanti w ke m pa konnen. Men sèlman, mwen menm kote m pase yo, m poko remake kawotchou. Deja nou salye Jean Camille Paul ki di nou li deja konekte. N a pral pran te di dwa nou bò yon pwen komisarya pou n kapab kontinye moutre nou, alète nou kòman Sant vil Gonayiv li menm li leve deja nou remake plizyè inite oubyen plizyè kò deja pran bon jan dispozisyon sou espas la kon pou yo kapab al gade kisa yo menm yo pral kapab fè an tèm de enfòmasyon. E gras avèk kò nou nou kapab gen yon ide pou nou konn kòman lari a li menm li ye. Deja nou felisite tout moun ki abòne e pataje pou plis moun kapab wè li. Deja nou pran. Nou bò on pwen komisarya a nan Tousen Louvèti pou n kapab moute sou wout dat la pou n ale kote yo mete mache kominal la maten an. Èske nan èdetan k ap pral vini la yo, ke bagay la pral pi di? Antouka, fò n ta pran yon segond pou n kapab gade avèk nou kòman sant vil la li menm li leve. M pa ka pase bò Tousen pou m pa ka fè yon ti kanpe, pou m fè yon ti eskal bò Tousen pou n kontinye moutre w kèk imaj nan sant vil Gonayiv. Nou salye Kebens Ocilus li menm ki di nou kò vil kòman afè lekòl la li menm li ye pou maten an. Jiska prezan nou poko remake oken elèv lekòl men sèlman nan espas nou pase yo nou poko wè nou toujou wè ni biwo leta yo kòm kwa sikisal yo deja kadnase e nou poko wè okenn elèv lekòl ki sou espas la. Sèlman nou jwenn gen kamyonèt, gen taksi yo menm ki deja ap pran bon jan dispozisyon. Antouka. Nou se je moun nan ki pa la yo. Gras avèk Kòvil Makantòn, w ap kapab gen yon ide kòman vil la li menm li leve. Nou salye Inota Jean Baptiste ki di nou li konekte. Antouka, nou salye tout moun katwo nou yo ki konekte enpe patou avèk nou, kit ou Ayiti ou di mwens kit ou a lechèl entènasyonal. Yonn nan bagay ou dwe ede n jere se ede n kontinye kòmante, ede n kontinye pataje pou plis moun kapab wè kòman sant vil Gonayiv lan li menm li leve. Nou salye Bebeto, chèfis alyas Konkon. Nèg lakay nou toutan. Nèg yo fè jalou anpil, nèg yo di Kòvil sa k pase. Ou pa janm ba nou bigòp, etan done se afè pa nou antouka. La sèl inik nan tout sikwi kote chofè taksi abiye pi fre ou kapab di se moun o nivo katriyèm seksyon poto. Kidonk, li pa yon sekrè. E mwen menm m di sa, m di sa chak jou. M pa bezwen kòb pou m moute taksi nèg isit. Nou salye Jessica Zamor. Wi, nou gentan desann nan mache a, nou pa remake okenn mache. Men sèlman nou remake mache a li menm ki pran, ki repran espas kote l te ye a, se konsa. Deja nou pran bon jan dispozisyon pou n ka fè w viv kòman sant vil Gonayiv li menm li leve e ki mezi prekosyon. Nou salye Mackenson Jean ki di mwen salye w. E antouka. Sa m ban, sa Mackenson ap di m pou m di a. Deja nou remake yon pa, yon, yon, yon machin lapolis li menm ki deja ap vanse. Nou salye Lami Joseph. Bonjou, bon bagay, mèsi anpil. Nou salye tout moun Chatelet nou yo ki toujou konekte enpe patou. Slamy, Jeff, ti mesye sa yo toujou di wi Kòvil nou avè w tout tan. Antouka, yon sèl Kòvil Marc Antoine pou tout yon katriyèm seksyon poto. Nou salye Chesny Jeanty. Robino Jeanty ki di nou yo konekte. Salye tout entènot nou yo. Katriyèm seksyon gen 54 lokalite. Yon sèl kò vil Mak Antwàn pou tout. Wi, pa gen deba sou sa. M pale nou, m te konn se manti. Yon seksyon ki gen 54 lokalite, yon sèl kò vil Mak Antwàn, nou salye Tony. Isma, li menm ki di nou depi Brezil. Mèsi tout moun lakou Brezil nou yo. Neymar da Silva Junior. Kapab di Vinicius Junior tou. Antouka, èske ap gen kanpe? Nou poko konnen. Mezanmi, moun yo, nou pa pridan menm. Salye PDG, pi bon bòlèt. Ou kapab fè konfyans nan katriyèm seksyon poto. Li pa lòt ke le nouveau Mank. Avèk PDG Sajès Jasmin. E fò n pa bliye tou Jas Philis li menm ki di nou bonjou DG, m ap koute w depi Sendomeng. Mèsi anpil. Pi gwo e pi bon pi bon bòlèt ki genyen. Li pa lòt ke le nouveau Bank nan katriyèm seksyon avèk PDG Sajès Jasmin. Fè konfyans. Depi w di se Kòvil ki voye w, men pa al jwe kredi sou non m sèlman. Pa al jwe kredi sou non m sèlman. E nou salye PDG an ki se Sajès Jasmin e ti PDG an ki se Bèso. Se li k ap bay moun sèvis. Donk a Bèso, kontinye bay moun yo sèvis frè m. Gèsi Lafrans, le nouveau ban, avèk la konfyans bòlèt. Kapab fè le nouveau bank konfyans tou. La konfyans bòlèt e le nouveau bank se 2 gwo bòlèt k ap taye banda. Lè le nouveau fèmen, la konfyans ouvri. Nou salye Bityòs. Onorab Bityòs. Ou ka lèd tankou l, ou pa pase l. O nivo katriyèm seksyon poto. Deja n ap di moun yo kontinye kòmante, kontinye pataje pou nou kapab gade imaj. Ou di mwens gade figi vil Gonayiv. Nou remake trafik lan li menm ki vle reprann a gran pa. Nou salye Jonas, frè Dolceus li menm ki di nou l konekte. Pastè Lemèk Chario, pastè Nathan Chario. Mèt Molière Petit Frè, Miss Delva. Madam Mèt Molière Petit Frè. Nou salye Jonel Jean Michel, nou salye Chalemond Wilder ki di nou konekte, Eloi Kesnel. Nou salye Wendy Joseph ki di nou li deja la avèk nou. Nou salye la fanmi Derifon, Jamesley Derifon, depi katriyèm seksyon poto. Nou salye tout moun katriyèm nou yo nèt an jeneralman. Nou salye Nou salye Sivela Beatrice ki di nou l konekte men l pa di ki kote l konekte. Sèlman kòmantè l di an m pap ka di l. Antouka, n ap vanse pou n kontinye gade figi sant vil Gonayiv kòman li menm li leve maten an. Ou menm ki a la rechèch yon gabyon pou kapab bare yon espas oubyen yon tèren, fè konfyans avèk Fleurant Antoinis oubyen Sylvania Jeanty. Pi gwo e pi bon lekòl pwofesyonèl ki gen nan vil Gonayiv, li pa lòt ke El Chama Teknik byen ak 16 nimewo 4. E pou di se Kòvil ki voye w, pisans El Chama se la fòs e kalm. Slogan, fann tèt met bèt pou pòch nou ka bèl. Evite mande zanmi 20, 30, 40, 50 dola pou griyen dan. Mye vo ke w fè zanmi an peye lekòl lan pou ou pito. Salye Rouvens Jean Baptiste. Evite mande yon zanmi 50, 60, 70 dola, fè l peye yon sant, fè l peye yon metye pou ou, lè sa l ap pi bon pou ou, nou salye Gérard Belia li menm ki di nou bon travay, mèsi anpil. Ba André, Ro André, nou salye moun Opoto, Paskanal, Bresson Dipi, 2 baryè tè sone, Wòch Plat, Finèl Dikene Mason, Pòs Koutan, Lakaranm. Fyèf mwen, vil natal mwen, zòl, zòl, zòn pa m. Antouka, ann kontinye kòmante, kontinye pataje. Ou menm tou ki be, ki ta anvi sipòte Kòvi Mak Antwàn pou travay l ap fè a, kapab antre an kontak avè m, ekri m, pa gen pwoblèm. Ou menm ki gen yon lekòl pwofesyonèl tou, ou gen yon gradyasyon, maryaj, ou di mwen, ou menm ki lòtbò ou gen yon antèman, ou bezwen gade Lenn Bibo, ou kapab kole. Nou salye Nabo Kòvil. Depi w se Kòvil, ou pa bezwen kòb, ou tou kalifye kòm moun ki bon. E Sivela Beatrice li menm ki di nou li Boston. Lami Joseph ki mande kilè materyo ap desann nan peyi an. Antouka, lè gen stabilite politik, gen bagay se lè gen stabilite politik y ap kapab desann, y ap kapab rezoud yo. Antouka, nou se je moun ki pa la yo. Kontinye kòmante. Nou salye direktè CAG, Jean Evens Desjardins, abit pa nou toutan. E si w ap fè yon chanpyona ou pa deplase abit CAG, kòve w fè, di yo sa, se sa k pwisans nou. Nou konn pale de moun ki fè bon bagay, yo gen pwoblèm avèk yo. Nou salye Davidson Mathurin, ki di nou l deja konekte. Ede n kontinye kòmante, kontinye pataje pou plis moun nan kapab wè li. Nou salye Prévilien Kòvil. Depi w se Kòvil, nou di w sa deja, ou pa bezwen kòb. Depi w se Kòvil, ou tou kalifye kòm bon moun. Ede n kontinye kòmante, kontinye pataje pou plis moun kapab wè li. Kòman Henry leve pou jounen an? Nan 2, 3 zèdtan ankò, w ap kapab gen yon ide, w ap kapab gen yon imaj nan lakou Henry. Èske w deja sipòte nou pou travay sa deja? E Lami Joseph li menm ki di nou mèsi pou repons lan. Bravo mwen toujou branche depi Paris. Antouka nou salye tout moun Paris nou yo. Jean Camille Paul, Kinson Diogène. Ouvè kò kale kò. Salye Dieusilant Diogène pou mwen. E ou kapab salye tout moun ki toujou rete konekte avèk nou. Antouka, n ap di moun El Chama yo, degaje n pase pran dènye kou an jodi an. Espesyal la li menm li sanse fini. E si w pa fè rezèvasyon jodi an la, pa di e pa nou k pa t ba w demi bous, pa di nou pa t ede w jere kesyon metye nan peyi sa. Nou salye Nathan, pastè Nathan Chariot. Se yonn nan pi gwo sponsò nou genyen, pa gen deba sou sa. Nou pa bay kredi san ke nou pa avèti, ou di mwens ou pa garanti de kredi. Wi, Previli ki mande nou èske se Gonayiv nou ye, wi. Nou nan site endepandans lan, nou nan yon pre komisarya. Kidonk nou gentan fè pakou nou anba mache pou nou kapab moutre ou kòman anba mache a li menm li te vid. E nou gade mache kominal la li menm ki sanse leve, ki pran direksyon sou wout dat la pou moun ki konn kafou lopital. Bibò Nazareyen an, se la mache a li menm li ye. Nou salye Yvens Michel ki di nou deja konekte Joni Aide. Ede n still kontinye kòmante l, pataje l pou plis moun kapab wè li. M di nou, nou se fòs, nou se kadran, nou se pi gwo kadran, nou konn se manti. Yon sèl kò vil Mak Antwàn pou tout yon katriyèm, yon seksyon ka gen, yon seksyon gen 54 lokalite ladan l. Men ou jwenn yon sèl kò vil Mak Antwàn, antouka. N ap pral kontinye moutre ou kòman pakou an li menm li ye, sitou wout dat nou prale direksyon mache an dirèk pou n kapab kontinye moute e dimwens kontinye enfòme. Antouka, Yvens Michel Adiel li menm ki di nou. Mwen pataje li mèsi anpil frèm. Pa bliye al aprann yon metye nan El Chama Technic Center. Epi w di se Kòvil Marc Antoine ki voye w, ou tou kalifye. Pa bliye zanmi yo, espesyal la fini jodi a, si n kite sa fini. Nou pa al aprann metye a, pa di se pa mwen. Si nou kite sa fini, nou pa ale mezanmi, pa di nou pa t okouran de espesyal El Chama Technic. Byen ak 16, nimewo 4. Di se Kòvil Marc Antoine ki voye w. E m panse direktè pedagoji an li menm li la. E si yon moun ta anvi fè yon, si yon moun ta anvi retire yon plas, èske si l ta, si pa egzanp, li ta anvi peye pa MonCash oubyen NatCash, èske, bon, m panse agwonòm Jacques Jean Robert li anba live lan, èske si moun sa a li menm li ta anvi fè yon depo pa MonCash oubyen NatCash, èske l ap kapab gen yon fasilite pou kapab fè l? M panse direktè pedagoji an li menm li anba. Technic Center. Paske byen petèt moun nan ta byen anvi pase maten an, men lefètke n konnen tou dabò de pozisyon li ye a, li ka pa gen chans gen tan pase, men si l etire e si l fè rezèvasyon an anba yon kò e pa MonCash oubyen pa NatCash, èske l pa enpòtan pou li? Nou salye Schneider Sainvil e ti frè Feguens, moun Gatro nou yo ki di nou yo konekte. Kontinye ede nou pataje l pou plis moun kapab wè li. Antouka, gras a Kòvil Marc Antoine, w ap kapab gen yon ide Kòman vil Gonayiv li menm li leve. Ou menm ki poko sipòte Kòvil Marc Antoine, kisa w ap tann pou sipòte li? M di n sa deja, yon sèl Kòvil Marc Antoine pou tout yon katriyèm. Chandline Marcelus li menm ki di mezanmi m anvi antre nan peyi m, nou salye Frantz Alcius ki konekte avèk nou. Deja mezanmi ede n kontinye kòmante, ede n kontinye pataje li pou n kapab gen plis moun ki gen yon ide kòman vil la li menm li leve pou maten an. Nou salye Fabrice Michel. Se Vèti Alci. Slogan Se Vèti pa gen kanpe. Nou salye Jean Laurent, li menm ki di nou ki kote zòn sa ye. Nou deja nan yon pwen bò komisarya pou nou kapab moutre entènot nou yo kòman sant vil la li menm li leve. Nou salye Samy Jean, Samy Gabriel Jean. Nou salye Toma Toma. Nou di non, di wi. Nou salye Augustin Irénée. Nou salye moun Pravil 18 nou yo. L'homme positif Samuel pase pran bon. Jean Herman Toussaint. Antouka Jean Herman Toussaint ki di nou selon bon jan enfòmasyon li genyen yo di ta sanble vil la bloke dèyè tou labòt. Ebyen, gras avèk Kòvil Marc Antoine nan yon pousyè segond ou pral kapab gen yon ide kòman sant vil la li menm li leve nou salye. Francy li menm ki di nou depi Sendomeng pou Jean Mans kesyon lan mwen te pase talè a mwen te wè te gentan gen kèk grenn wòch sou espas wout dè tou labòt men li potko anpire men pa rapò avèk nou remake te gen yon patwouj ou di mwen se yon machin lapolis ki te deja ale moute fè wout anlè. Men m pa ka enfòme w èske li ba, paske mwen menm mwen nan sant vil lan, e se kounye a m ap moute. Nou salye Jackie Jean Baptiste. Salye Samuel mwen, se jodi an m ta ap antre. Antouka mezanmi, Samuel li menm ki di l anvi antre nan peyi l, men l poko gen chans pou l antre nan peyi l. Antouka, ou kapab kontinye ede n gade pou w wè kou wè li la. E. Mèsi anpil e lòm pozitif Samuel ki di nou fè anpil pridans frèm. Non, n ap veye kote n ap met pye nou. Sa a nou klè deja n ap moute sou dat la pou n kapab al moutre zanmi yo kòman sant vil la li menm li leve. Oh, ey, mete m devan isi. Antouka, ede n kontinye kòmante, ede n kontinye pataje pou plis moun o nivo katriyèm seksyon an kapab gen yon ide kòman vil la li menm li leve pou jounen an. Deja gras avèk Kòvin Mak Antwàn li menm la kapab ban nou yon ide pou nou wè kòman vil la li menm li leve. Kòman nou ye? Antouka, agwonòm selon direktè pedagoji an ki di nou, ou menm ki ta bezwen retire yon plas nan El Chama Technic Center, ou kapab antre an kontak kounye a menm nan 33 53 26 03, 33 53 26 03, epi pou kapab retire plas ou. Nou salye Nelson Jean ki di nou nou la. Antouka, ede n kontinye gade men ki kote mache an li menm li ye. Deja nou nan antre kafou lopital bò Nazare an, se la mache kominal la li menm li sitye l de no jou. Eske nan èdetan ka pral vini la yo ke sitiyasyon pral parèt kawotik, kesyon li menm li rete poze. Sèlman pandan w ap desann nan ou gen pou veye kote w ap mete w. Jan nou di w lan, ou menm ki kapab tire plas ou nan El Chama Teknik pou espesyal la, espesyal la ap fini maten an. Nimewo a pa 33 53 26 03. 33 53 26 03 e tire plas ou rapid nan El Chama Teknik. Epi w di se Kòvil Marc Antoine ki voye w, espesyal la li menm l ap tou fini jodi.